Kisa k fè kesyon detounman kamyon machandiz lan pa kapab rezoud daprè ou menm? E kijan l ta kapab rezoud? Se yon pwen m pran sou kesyon, sou fenomèn nan. Se yon pwen. Se yon kesyon la, men, ok. La première partie, li pa ka rezoud, ça n'existe pas. Mwen, m toujou di pa gen, on pa rezoud, an anglè, pa gen yon bagay tankou pwoblèm, se senpleman yon solisyon ke w gen pou jwenn. Pwoblèm nan ka rezoud. Poukisa pa rezoud? Sa se, ou toujou mete m nan sitiyasyon ke, bon, defwa m bay verite a. Moi, je, dans ces cas-là, c'est un manque de volonté des forces de l'ordre. Parce qu'ils ont les ressources. Et, bon, la force de police en Haïti, c'est à peu près 12, 15 000 policiers. On a des gangs dans ces deux zones concernées, et Grand Ravine et tout ça, qui a peut-être une force de 400 à 500 ou plus. OK? Et le problème, c'est qu'à chaque fois, je parle beaucoup avec des policiers, presque tous les jours. Poukisa yo pa gen autant de chaleur, autant de désir pou adrese pwoblèm sa yo? D'après eux, le plus gros problème qu'ils sont en train de faire face, c'est une histoire de droits de l'homme. OK? Depi w pale de poukisa lapolis pa atake bandi, lapolis pa fè travay li, yo di w droit de l'homme, droit de l'homme. Kòmsi se sèl bagay ki anpeche yo fè travay la. Men des organismes de défense des droits humains, c'est ça? Voilà. E yo panse ke si yo fè travay yo, bien entendu, pral gen kolateral, petèt, e gen petèt bandi k ap tonbe, petèt polisye k ap tonbe, e yo panse ke yo pral vin, lè òganis sa yo pral vin atake yo, pral vin atake sa eseye fè a, taktik yo. Men si tu vois bien, non, se pa nou sèl peyi ki gen dwa de lòm, ok? Etazini gen dwa de lòm, men jan entèprete dwa de lòm yo an, dwa pa w de mache an libète bokou pi enpòtan ke dwa yon bandi k ap tire sou ou. Dwa pa w de viv bokou pi enpòtan ke yon bandi k ap tire sou ou. Ok? So si dwa de lòm vreman bezwen fè yon travay serye, se pou yo ta fè yon rechèch de konbyen inosan, tankou depite, lòt parlemantè, m pa konn si se depite, senatè, parlemantè li pran bal, chofè ki pran bal, m kwè yè oubyen avan yè, gon kamyon machandiz ke yo eseye detounen, chofè a pa t vle, yo tire ni chofè a, ni manitansyonè oubyen èlpè ki te nan kamyon avè li. E resaman, gon enfimyè k ap pase pou yon bal mawon. So, e dwa moun sa yo? Se dwa moun sa yo fòk yo adrese. Moi, je pense que toutotan nou gon sistèm de polis ki vin politize, yo p ap janm ka fè travay yo. La police doit être neutre dans leur objectif. Y ap di w protéger et servir. Et malheureusement, je dois dire que m pa wè yo pwoteje anyen. Sa yo pwoteje la? Ou konnen, Wendel, si w gon sitiyasyon nan lari an la, bon, dizon gen 5 polisye epi y atake w. Nan 5 polisye an, ou ap gen chans ou jwenn youn k ap reyaji pou defann ou, wi. Paske lè w pale avè yo, yo di w yo pa pral riske vi pa yo menm pou yon sistèm ki pa apresye yo, yo di w yo pa touche a lè. Gen twòp pwoblèm de baz nan lapolis lan pou atann ou aske mesye sa yo fè travay yo. Ok? Et ils ont des unités spécialisées pour faire le travail. Ils ont les BOID, ils ont SWAT, ils ont les CIMO, les IMO, se inite espesyal. Yo ka fè travay la si yo vle fè l. Men. Donk, ou panse ke gen yon pwoblèm kèlke pa? Mwen panse ke inikman kesyon dwa de lòm yo, ou panse sa sifi pou ralanti, pou anpeche, si w vle, polisye yo bay sekirite a popilasyon an? Bien sûr. Voilà l'autre, une autre partie du système. Quand tu parles avec policiers, si pa egzanp, yo rive nan yon sitiyasyon oblije tire yon moun, ke se pou defann tèt yo, kèlkeswa la rezon. Polisye yo di otomatikman y arete yo. Y arete yo, mete yo gad a vi. Pandan jij de pè ap kesyone yo. Se deja le fait ke w tire yon moun nan, se yon twoma ke l ye, se yon twomatis ke l ye pou ou. Kounye a yo mete w gad a vi, yo mete w nan yon selil, e y ap mete w. Ou wè, nan peyi evolye, Wi, men gen moun ki, eskize mwa, men gen moun ki di tou, e si pa t gen òganism de défense des droits humains yo, t ap gen anpil deriv tou, t ap gen anpil derapaj tou. Se pa vrè. Paske, non men, alò poukisa yo di sa? Ann obsève ces jours-ci kijan moun ann Ayiti vin sansib a la gachèt. Sansib a la gachèt, genyen yon fenomèn de chèf. Yon fenomèn de chèf, mwen pi chèf pase w, m pi ka tire pase w, m pi konn tire pase w. Ann pran egzanp sa k rive Petyonvil il y a une semaine. Kote ke pou yon istwa, m pa konn sa m li yo si se vre, pou yon istwa de pikliz, de moun a zam, youn tire sou lòt. Mentnan, anpil rasanbleman, e m pa konn si se alkòl oubyen dwòg ki fè sa, trè souvan, gen de tir, gen de fiziyad ki eklate. Avanyè ankò, o nivo de Lamanten 54, 3 jenn gason pèdi lavi yo pandan. Donk, sètadi ke gen de fenomèn de sosyete k ap devlope jodi a. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke si pa t genyen, daprè yon seri de moun, si pa t gen òganis de defans dè dwa imen yo, te kapab genyen anpil vyolasyon dwa moun tou, polisye t ap fè anpil abi tou. L'organisme des droits humains, ça n'a rien à voir avec de moun k ap bwè nan yon bar, nan yon restoran ki sou youn tire lòt. C'est pas la fonction des organismes. Non, men m ap pale w de fenomèn sansib a la gachèt la m ap pale w la. Men se dwa imen pa menm adrese bay sa a vrèman. Se pa sa ki konsène yo. Sa konsène, l'organisme des droits humains, c'est plus pour les actions des forces de l'ordre, de l'État contre les citoyens du pays. Ok? Lòt bò, si de gangstè ap goumen youn tire lòt, moun pa foure bouch yo nan bagay konsa. Ok? Men si se yon polisye ki tiye yon moun, dwa de lòm lòt bò foure bouch yo kounye y ap entèwoje, y ap fè yon envestigasyon pou detèmine si se te jistifye. Le problème qu'il y a ici, c'est qu'on n'a pas ça. On n'a pas, je pense qu'on devrait avoir un comité avec les forces de l'ordre, les policiers, les gens des droits de l'homme. Wi, men gen anpil abi k fèt laba tou, wi. Gade kisa y ap fè. Y ap fè nwa yo. Ok, men Black yo, an jeneral, viktim trè, trè Wendel, souvan. Tu es un journaliste. Ok, tout sa w ap di de anpil, mete se yon statistik pou mwen. Ok? Mwen menm, lè m te nan inite lapolis yo, nou te gen yon fòs de prèske 5000 polisye. Pa t gen afè de moun nwa ki tire moun blan, moun blan ki tire moun nwa. Tout bagay ki fèt yo se yon bagay de defans lejitim. Ou gen yon ka de yon polisye ki se yon rasis de tout vi li, li pase nan krak sistèm nan, epi ou vin ba l yon zam, epi li fè yon ak ke l pa sipoze fè, men y adrese l, y arete polisye a, yo kondane l, yo voye l nan prizon. Ok? Men se pa anpil jan w ap fè konnen yon popilasyon ki gen 300 milyon moun ladan l, epi 5 ou 4 ensidan rive pou tout ane, epi se anpil, se tout tan. Non, estatistik la pa reprezante sa. Men tounen an Ayiti, w ap di m gen anpil moun k ap mouri chak jou, sa se estatistik la montre l. Prèske chak 2 jou, wi, la, gon moun ki mouri nan zòn Matisan. Ok? Men mwen, je pense que c'est pas une excuse, je pense que c'est peut-être un manque de communication entre les forces de l'ordre et les organismes qui doivent protéger les droits humains. Ok? Men si w fè yon sòt de komite, yo fè sa lòt bò, ok? Yo mete lapolis, yo mete ekspè ki fè syans, laboratwa syantifik pou lapolis, yo mete moun dwa de lòm, epi lè gen yon ensidan konsa, yo chita, yo analize envestigasyon, prèv lan sèn nan, yo detèmine si polisye a te byen aji oubyen si l te mal aji. Ok? Si l byen aji, l byen aji. Men, an reyalite, Wendel, moun k ap mouri sa yo, se yon ekip inosan k ap mouri chak jou, wi. La, w ap pale de an Ayiti? Wi, byen si. Ok. Ann pran dènye ka yo. M te di w li nan kòmansman entèvyou a. Gen de bagay m konn wè ki ap fèt nan sinema, pa egzanp. Èske se paske, èske yo rete nan stad sinema e ke nan lapratik li enposib? Sa k anpeche ke, sa k anpeche, pa egzanp, ke yo itilize de kamyon pyeje pou de bandi chaje avèk machandiz, men gen de moun ladan yo tou ki pou k fè echèk a bandi k ap detone kamyon. Sa k anpeche sa fèt an Ayiti? Écoute, je suis sûr que le chef de la police est un homme formé et s'il n'était pas formé avant de devenir chef, pendant qu'il est chef, il a reçu plusieurs formations à l'étranger pour avoir différentes tactiques. Alors, si le chef de la police ne trouve pas que c'est nécessaire d'appliquer telle tactique, pour une raison ou une autre, bon, je dois respecter ça. Mais je suis sûr que tous les jours, il travaille pour essayer de découvrir la meilleure façon et pour aboutir. J'ai d'autres informations que je ne peux pas partager, malheureusement. Mais c'est pas qu'il ne sait pas, ok? Et je pense vraiment qu'il est vraiment en face de cet organisme de droits de l'homme qui est en train de le menotter dans ce sens pour faire son travail. Alors, c'est ce qui devient le plus inquiétant pour les forces de l'ordre. Sa dwa de lòm pral di si nou fè tèl bagay, olye de ann fè yon plan, ann mete yo ladan, men sa nou gen entansyon fè. Wi, dans toute guerre gen kolateral. Se sa l ye. Tu vois, je me rappelle de un cas qui s'est passé aux États-Unis, je me rappelle de Waco case en Texas. C'était un culte ke mesye ATF yo t ale pou al sezi zam lòt bò, yon pakèt bagay, bon, yo riposte, gen 6 polisye, ajan federal ki tonbe, ki mouri. Ils ont mis un siège sur le compound pour plus de un mois. Se te epòk se Janet Reno ki te Attorney General aux États-Unis. Yo mete yon syèj lòt bò a, yo fè tout bagay posib akoz de dwa de lòm. Kounye a gen laprès ladan l, kamera k ap filme. So ou pa ka just fè yon aso konsa epi ou tiye 70 moun. Ok? Epi finalman, yo deside apre yon mwa edmi, on a attendu assez, pandan y ap fè aso, y ap voye flashbang, bagay, epi se te yon bagay, yon compound an bwa. Kay lan kòmanse pran dife. Moun yo te gen yon opsyon pou sòti, pou rann tèt yo. Yo chwazi mouri anndan an. Se yo ki chwazi pa sòti. Se pa lapolis ki tiye, se pa lapolis ki met dife anndan an. Ok? Se yon kesyon de chwa. Mwen menm, ou bay bandi yon chwa. Gade, depoze zam ou, remèt zam nan. Epi dosye ki gen pou analize yo, n ap analize yo. Sa nou gen pou nou fè legalman, n ap fè l. Men, si sa pa sa, n ap oblije rive yon pwen, n ap oblije rantre sou yo. M sonje Preval te fè yon diskou, se sa l te di. Remèt zam ou, oubyen ou pral yon lòt kote. E mwa, sa me fè, c'est une grande tristesse pour moi, pou vwè, paske madanm mwen gen dwa pase nan zòn nan pou yon rezon ou la pou yon vye bal mawon. Moun ki pran bal mawon pou mwen, se manman yon moun, wi, se madanm yon moun, se mari yon moun, wi, ki pèdi vi l. Paske on a la. Et innocemment. Innocemment. Et parfois sans raison. Oui, les forces de l'ordre ont une obligation pour faire ça. Kamyon k ap, y ap bloke, ba sa afekte ekonomi an. Ou pa reyalize sa, anpil Ayisyen pa reyalize sa. Men si w ap gade, gen de kote moun pa ka resevwa byè, non. Gen de kote moun pa ka resevwa soda pou yo bwè, non. Paske moun yo just deside yo pa vle fè wout lan, yo pa pran chans, le risque est trop élevé pour eux. Men omwen, se pou les forces de l'ordre te gen dwa òganize yon sòt de bagay, yon konvwa sécurisé avec les forces de l'ordre, di ok, tout antrepriz ki gen pou fè wout lan, n ap sekirize zòn nan de tèl lè a tèl lè, mete kamyon nan, n ap eskòte nou, yon bagay kèlkonk. Menm sa yo pa fè. Non, men sa t ap yon ti pe konplike tou. Pa egzanp, ann imajine volim, bon, si yo sekirize zòn nan, ok, men volim kamyon ki ap pase, ki ap pote machandiz, li t ap difisil pou lapolis tou pou di l ap bay, l ap akonpaye chak kamyon yo. Ebyen, ou pa akonpaye chak kamyon non, chak grenn non. Ou fè diferan konvwa, diferan kamyon, ou di de tèl lè a tèl lè, ou mete yon fòs ekstraòdinè de polis nan tout zòn nan, ou pa pral akonpaye yo jis Jeremi, men ou pèmèt yo pase zòn chod lan. Non, men lè sa tou, bandi yo gen mobilite tou yo menm, yo ka deplase kote. Ebyen, lè yo rive la, n a va sou yo. Men ann atandan, tout bagay bloke, ekonomi an bloke, moun ap pèdi travay yo, antrepriz pa ka vle pran chans al vann, yo pa ka vann siman, ou pa ka vann anyen. E materyo de konstriksyon, si w pa kote w ye a pou jwenn li, li vin difisil pou yo. E se yon gran risk pou les organismes et les compagnies haïtiennes. Paske lè yo pèdi yon anplwaye, se yon pil depans li ye pou yo, pou jere tout bagay sa yo. Se pa Leta k ap fè l non, se antrepriz lan k ap pran responsabilite sa sou kò l. Alò, il faudrait se sa. Bon, wi, bagay sa ka fèt, sa w sot di an, de mete yon ekip nan pyeje nan yon kamyon, men petèt ke se pa la tactique qui est appropriée pour le directeur de la police. Moi, je ne suis pas avec le directeur, je ne le connais pas. Se yon moun m wè petèt yon grenn fwa nan yon ayewopò, men nou pa janm pale. Mais je suis sûr qu'il a la formation nécessaire pour avoir ces stratégies. Mais quand tu vis dans un environnement aussi ke anpil moun nan òganis lan, ou pa fè yo konfyans, w ap prepare yon bagay epi se menm moun sa w k al vann, ou k al alète bandi yo, men sa k pral fèt. Et ça devient beaucoup plus difficile pour lui. Alors, c'est maintenant son entourage à qui il a confiance, à qui, ça demande beaucoup de préparation, mais ça peut se faire s'ils veulent le faire. Mais je pense que la presse doit être invitée dans ce genre de choses pou. Gwo pwoblèm la, se yon pwoblèm de public relations. Lè yon ensidan rive yon bagay kèlkonk, ou pa gen yon moun public relations k ap parèt devan yo, di, men poukisa se bagay, men sa n eseye fè, e wi, gon moun ki mouri, men nou ba yo bandi opsyon. Ils ont une obligation d'adresser ce problème-là. Ils ont une obligation, Wendell. Ou konprann, mwen menm, bagay sa tèlman, vrèman, dèfwa me rend triste. E mwen renmen al lapèch, mwen renmen al nan lanmè, pèsonn pa vle pran chans fè wout sid lan. E se pa menm poutèt bandi ap vin brake w non, pou pa pran yon bal mawon. Bal mawon sèlman pou fòk enkyete w. Wi, gen plis moun ki mouri nan bal mawon, wi, sèjousi. Se pa moun ki ap vize pèsonèlman ki ap atake non. Lè w tire anlè, tire echanj de tir adwat agoch, ou pa menm konn nan ki zam li sòti. Li gen dwa nan zam lapolis, li gen dwa nan zam bandi, men se toujou la faute des bandits. Mwen menm, menm si yon polisye ta tiye yon moun pa aksidan akoz de zak yon bandi, se bandi yo pou chaje pou zak lan. Paske se bandi ap mete lapolis nan yon pozisyon pou l ap tire ki fè yon lòt moun mouri. E se konsa l fèt lòt bò. Ok? Se konsa l fèt. Se zak pa w ki fè moun nan mouri. Polisye an gon dwa pou l defann li, li gon dwa pou l defann popilasyon an, li gen dwa pou l defann les innocents. Men, si yon, Wendell, si, fòk y adrese pwoblèm sa. Non, men, ou ri yon bagay ki tris. Ou ri de yon bagay ki tris. M pa ka kriye, m pa ka kriye nan emisyon w lan, m oblije ri. Paske ça me fait beaucoup de mal, lè m ap gade, tu comprends, yon enfimyè, l'autre jour, l eseye fè tout sa l kapab pou l rive Médecins Sans Frontières, machin nan frape nan yon mi, yo mennen l lopital, li mouri kanmenm. C'est une tristesse. Wi, e se pa yon ka, sa rive trè souvan. Bon, mentnan, ou di ke gen posibilite pou pyeje des camions pour des bandits. Ça peut se faire. Ok. Men mentnan, an referans, si w vle, a sitiyasyon Matisan an. Jodi an la, Matisan prèske batize, prèske rele le carrefour dangereux, le carrefour de tous les malheurs. Genyen moun Pòtoprens ki genyen pou yo travèse pou yo al dans le reste du pays, disons, dans le grand sud. Men Moun sa yo, ou te gen dwa di ke yo gen dwa ret nan peyi yo, pa egzanp, pa rantre ankò, menm si se des urgences ke yo genyen. Men gen de moun, pa egzanp, moun Kafou yo notamman, ki oblije rantre vin travay chak jou, sa di ke yo viv ensekirite an chak jou, yo afwonte risk yo avèk pè lan tou le jou, Richard Lumarque. Moun sa yo, sa k ap di pou yo e kisa k ka fèt pou yo? M gen yon oditris ki voye yon mesaj ban mwen maten an, li di, ok, se trè byen, men m wè nou pa pale de tout moun ki sur le long route Kafou an, sur le long de Martissant, les petits commerçants, e moun k ap degaje yo, tout moun sa yo, fòk ta gen yon konsiderasyon pou yo. Èske w kwè ou menm, antan ke polisye, ansyen polisye, èske w kwè ke n ap rive yon lè lapè kapab retounen nan Martissant? Dabò, èske l posib? Oui, je pense que c'est possible. Mais je pense aussi ce qui va se passer, ça, ce sont les lois de la nature, ok? Nan, moun Matisan yo, moun nan zòn nan, yo pral rive yon kote, on ne peut pas vivre, j'ai déjà dit ça, dans le chaos, ok? Yo pral rive yon kote si les forces de l'ordre pa ka fè travay yo, oubyen pa ka ba yo rezilta, asire sekirite yo, yo menm yo pral pran tach an nan men yo. Sa yo rele yo vigilante. Ok, yo pral tounen vijilan yo menm, epi yo pral kòmanse sène bandi, pike yo a ponya, sa fè a. Ok, on ne peut pas vivre comme ça éternellement, c'est pas normal. Wi, men se pa lè bandi an gentan fin teworize w. Non. Paske, non, si yo anpil, epi yo lourdement arme, paske gen de bagay ki ta fèt deja, paske moun Matisan yo viktim tou yo. De li, men mwen m okouran de li, men resaman tou, mwen resevwa plizyè foto, plizyè evidans ke gen bandi ke yo elimine avèk tout M4 yo nan men yo, ke yo kraze. Bon, yo pa pale de sa. Wi, men kiyès ki kraze yo? Popilasyon oubyen lapolis? Èske, kòm jounalis, èske lapolis vin yo ba w bilan, yo di w men kiyès nou tiye nan tèl zòn, tèl bandi, tèl lè? Sa konn fèt pafwa. Wi, non, men resaman. Pa de fason sistematik. Resaman. Resaman. C'est une chose d'une semaine comme ça. Bon, nou ka al gade nan achiv yo pou nou wè. Donk, sa vle di ke gen des échanges ki fèt antre, bon, ekoute, gen anpil echanj ki fèt, quand il s'agit de bandi, bandi stope, se konsa lapolis konn di ba yo. Donk, yo konn ba yo nan des conférences de presse. Oui, ça se passe aussi. Mais récemment, il y a des cas où on a trouvé plusieurs gens morts qui sont des présumés bandits, avèk tout zam yo bò kote yo, epi yo kite yo nan yon pil fatra. Pèsonn pa pran responsabilite pou li. Otomatikman, ke w pa pran responsabilite pou li. Nòmalman, lapolis se une force de l'ordre, c'est une force de l'État. Ou yon zak rive, wi, imedyatman ou adrese a la près, men sa k sot rive, bandi atake polisye, yo tire sou polisye, polisye riposte, de bandi mouri. Se konsa sa sipoze. Il faut être ouvert aussi avec la société. Ou pa ka fè anyen an kachèt lè w se yon fòs de la loi, de force d'État. Ok? C'est comme ça que tu prends le support de la population. Ou konprann, ou pa kab kache zak sa yo, se pwoteje w ap pwoteje. La première chose à accepter, Wendell, nan tout ka ke lapolis fè entèvansyon, ap gen moun mouri. Ok, se prèske inevitab nan ka ke l rive kounye a. Paske nèg sa yo gen zam vrèman. Ok? So, lè pral gen yon konfwontasyon ant les forces de l'ordre avèk mesye sa yo, yo pa pral lage zam nan atè yo rann tèt yo. Ok, pou yo, yo nan ti koulwa, yo ka kouri kache, y ap tire sou polisye, yo retrete. Men gon kote, si polis ap fè travay yo byen, y ap fini pa sènen w, y ap mare w, y ap kòdonnen w yon kote, epi moun ap tonbe, paske yo ba w yon chwa. Polisye ap di w lage zam ou atè, rann tèt ou, pa gen pwoblèm. Ok, n ap mennen w tou, nou mennen w, si yon jij vle lage w apre. Travay lapolis lan byen senp nan sans sa. Jij oubyen lòt moun politisyen an fè lage w, men annatandan m fè travay pa m nan. M pran w, m mare w, m mennen w tou, m mennen w ba lajistis, m rekipere zam nan. Wi, men youn nan repwòch ke polisye yo konn fè tou, se ke yo konn fin arete de moun, epi apre sa yo pa jwenn li nan lari. Ça ne leur concerne pas. E moun sa, non men moun sa ke yo te arete an. Ok, se la les droits de l'homme sipoze foure bouch yo. Se la droits de l'homme sipoze adrese avèk sistèm jidisyè an Ayiti an. Ça ne concerne pas la police. La police a une fonction bien déterminée. On a des criminels qui sont en train de donner des problèmes dans certaines zones. On va les attaquer, les adresser, les arrêter et les remettre à la justice. Pati pa w lan fini. Sèl lòt pati ou gen pou al jistis lan, sèl lòt pati ou gen pou al lajistis lan, se si gen yon jij denstriksyon ki konvoke w, polisye ki te fè arestasyon pou l mande, ok, sa w wè, sa w konnen, ki temwanyaj ke w gen pou bay. Men kounye a, si jij lan deside l vle lage nèg sa a, pati polisye a fin fèt deja. Kounye a, ou pral readrese l ankò, lè misye pran pòz bandi l ankò, ou retounen dèyè. Kounye a, se pa, gen de moun m arete l omwen 10 fwa deja, wi. M fin arete yo lage m, arete yo lage m. Men se nan tout peyi. Ça se fait, mais il faut comprendre la mission de la police. Wi, men gon ti nuance tou. Ou arete laba, ou arete pandan 10 fwa. Men an Ayiti, li diferan. Li diferan dans le sens que polisye a arete bandi an, bandi an jwenn yon jij lage l. bandi sa pral dèyè tiye polisye sa, paske li fasilman konn kote li, fasilman kapab idantifye l. Ok. Sa retourne dans la culture de la police en Haïti. Ok? J'ai toujours dit, ou menm fon chwa pou m di w sa, se pa nòmal pou yon bandi, oubyen kèlkeswa moun nan, tiye yon polisye, ke ou konnen se yon polisye, lè l an inifòm, oubyen menm si se pa inifòm, ou konnen se yon polisye, lè undercover sa, epi pa gen okenn retalyasyon imedyat ki fèt o nivo des forces de l'ordre. Ok, paske m di konsa, lè w tiye yon polisye, se pa yon polisye w atake, ou atake yon enstitisyon, ou atake yon inifòm. Alò, les forces de l'ordre ont une obligation de donner un message fort. Lè youn nan nou tonbe, n ap mache jwenn ou, nou pral dèyè w imedyatman. Nou pa pral tann 2 mwa, 3 mwa, l'enquête se poursuit à vie, ki pa janm abouti a anyen. Ok? Et je comprends ce que tu dis vraiment, ça arrive en Haïti. Mais encore, c'est à cause de la culture de les forces de l'ordre qui n'ont pas un message qu'ils vont protéger leur propre à tout prix. Et c'est le message qu'ils doivent donner. On va, n ap pwoteje tèt nou, n ap pwoteje lapolis à tout prix. Pa vin atake nou, epi, ou pa gen pwoblèm, yo lage w fè chemen pa w, epi lè lè rive pou nou kwaze ankò, n ap kwaze, m ap fè travay mwen. Tu vois, les policiers, c'est un job qu'ils font. Se travay yo y ap fè. Se pou sa n anboche yo, se pou sa ou peye taks pou ka peye yo pou fè travay yo. Men, an palan de sa, gen anpil nan yo di yo pa touche depi yon mwa, depi 2 mwa, pour une raison ou une autre. Sa se yon lòt pwoblèm, yon nèg ki pa touche, li vin egri. Lè w gen madanm pou w okipe, timoun pou voye lekòl, epi y ap di w al pran yon bal pou pwoteje, sèvi, w ap reflechi de fwa. Tu comprends ça? C'est ce que je dis, le problème est tellement fond. Sa w di an li reyèl, men gen lòt moun k ap di ke yo pa dakò. Paske se kòmsi m ta di w la, mwen chwazi fè jounalis, epi yo di m ke gon evènman anba a, epi m di, a, m pa prale, paske si m ale, y ap ceci, y ap cela. Il y a les risques du métier aussi. Non, mais c'est pas pour ça. Donc, je te dis, lorsque quelqu'un ne, tu travailles, c'est un travail, on doit te payer. Lè moun nan di w l pa touche pandan yon mwa, 2 mwa, l ap travay, epi yo di w al riske vi w, epi yon djòb lan pa menm vle peye w menm pou travay. Paske se yon kontra ki fèt ant yon polisye avèk Leta. M dakò pou m ekspoze vi m, m dakò pou m al arete bandi, men ou dakò tou pou peye m chak 2 semèn, chak 15, chak 30. Men lè w respekte obligasyon pa w lan, ki obligasyon mwen m gen m respekte pati pa m nan? Wi, yo ka tolere l pandan yon ti tan, men apre yon sèten tan, se lapopilasyon ki va soufrir de sa. E m pa twouve ke se nòmal pou w ap mande yon polisye pou l al riske vi l epi w pa peye nèg lan pandan 2, 3 mwa. Paske li gen madanm tou pou l okipe. Li se yon djòb li pran. Se pa yon benovela ke l ye. Si w ap fè benovela, se yon lòt bagay. Men il faut pouvoir adresse ces problèmes-là aussi. Genyen yon envite ke m te resevwa la semaine dernière. Lè m te poze pwoblèm de jan bandi yo, de kantite zam, volim, kalib zam ki nan men bandi yo, envite a te di ke sa pa vrèman yon pwoblèm pou atake bandi yo. Li di ke lapolis, toutes les unités confondues, pa ta dwe fè bak devan anpil, devan bandi, kèlkeswa kantite ke yo genyen, kèlkeswa kantite zam ke yo genyen. Je suis d'accord. Ou dakò avèk sa? Je suis d'accord avec ça à 100 %. Et aussi, moi, je crois, je suis sûr, tu vois, on a des bonnes relations avec les pays avancés. Et je sais pas, m konnen paske nou te konn ba yo lè nou te lòt bò. S'ils ont besoin de certains équipements, de certaines ressources, ils n'ont qu'à faire la demande, ok, que c'est avec l'ambassade américaine, l'ambassade européenne, d'essayer de blende ke yo te genyen, y ap ba yo li pou fè travay la. Et je pense que, et en plus, Brandon, pa ba tèt nou manti, lapolis gen zam tou. Lapolis, ou vle konn lapolis al nan kanaval otou de stand prezidansyèl la, w ap wè konbyen ti frantirè, sniper ki gen avèk gwo zam nan tout otou, nan tout tèt stand k ap pwoteje prezidan an. Yo gen. Men kounye a, èske yo vle sèvi avèk pou travay la? Paske m gon bagay m te tande, yon pawòl m te tande yo di, on dirè m te tande yo di ke le bandi Arnel konn prete lapolis zam. Bon, ce sont des spéculations, mwen m pa ka pale de yon bagay ke m pa konnen. Yo mèt di sa yo vle, y ap di plizyè bagay. Oubyen minisyon. Y ap prete w minisyon, yo pa prete w minisyon, yo pa pou mèt li, paske w tire l, kòman w pral remèt ou li la? Se te pa prete Ayisyen minisyon avèk lajan, paske w gen dwa pa janm jwenn li apre sa ankò. Se te pou m te debouche sou yon lòt pwen, sou yon enfòmasyon ke yo ban mwen. Yo di ke, anfèt, gen anpil moun ki di konsa ke zam nan pa reprezante anyen nan men w jodi an si w pa gen minisyon pou li. Yo lonje dwèt sou moun ki ap alimante gang yo an armes et munitions. Gen yon zanmi ki di m ke, atansyon, preokipasyon pa osi grann ke jan l te ye avan, piske jodi an, Ayisyen fè pwòp bal pa yo. M pa di zam atizanal non, yo fè katouch nòmalman. Wi, se yon bagay senp, li se pa anyen konplike non. Se yon ti machin ou konn ou achte li, ou achte poud la nan diferan kote, epi ou achte tèt. Bon, yo genlè pa menm achte machin sa w ap pale a la menm. Bon, yo fè l, yo fè l konsa. Yo genlè de manyè atizanal, yo genlè. Bon, li pa osi efikas ke lòt bagay ki byen, paske bagay la gon syans ladan l, fòk se met yon sèten kantite de poud ke w mezire. Fòk bagay la gon sèten de gren ki mezire pou ki konpatib avèk zam ke w ap itilize a. Donk sa pa ta dwe yon sous de preyokipasyon, yon sous denkyetid pou senp sitwayen yo? Non, non, pa ditou. Èske se paske. Mwen, je pense l'inquiétude, il y a peut-être un mois de ça, et bon, surtout les ondes des radios, on a fait allusion avec, on avait identifié un conteneur qui avait des munitions et des armes qui a laissé un port, et on savait à qui appartenait ce conteneur, ceci, cela. Men ou janm tande de sa, pale de sa ankò? Ou janm tande ke lapolis di, ok, n arete tèl moun ki te fè tèl conteneur zam rantre? Voilà le plus gros problème. Paske yo ka, écoute-moi, la police est vrai, DCPJ se moun ki entelijan, wi, mesye DCPJ yo, ce sont des enquêteurs bien formés. C'est une question de ressources qu'ils n'ont pas seulement, mais ils peuvent faire le travail. So, ou gen dwa idantifye egzakteman moun, epi se yon moun ki nan yon pozisyon ke w swadizan an Ayiti ou pa ka manyen, epi yo kite bagay la, ou pa bay se 2 semèn yo fè pou pa tande pale de yo ankò. Donk la w ap pale de pozisyon politik. Bon, si c'est comme ça que tu veux voir ça, pas de problème, mais moi je te dis que, il y a un mois de ça, est-ce que tu as entendu parler de cet incident-là encore? Tu as entendu parler, qu'est-ce qui s'est passé avec ce conteneur qu'on avait identifié, qu'on savait qui est-ce qui était responsable de ce conteneur-là, on ne parle plus de ça encore. Men se conteneur sa k ap fè minisyon antre, k ap fè zam antre. Tu comprends? Et la police peut faire des bonnes enquêtes pour aboutir à la source. Bon, sot di la ke lapolis gen de, DCPJ gen de moun konpetan. Trè konpetan. Yo bay konferans chak, prèske, anfen, de tanzantan. Poukisa yo pa di? Comme je te dis, la police a été politisée malheureusement. Ok? Malheureusement, c'est le cas. Ok? C'est devenu une position politique. Yo pa kite moun yo fè travay lan jan sipoze. On est supposé, la police doit être une institution objective, ok? Nou pa bezwen konn kiyès ke li ye, kiyès ke li pa konnen. Ou fè krim nan, mwen bay rapò m, m arete w. Kounye an, si lajistis o nivo de jij de pè, jij d'instruction vle lage moun yo, sa se chwa pa yo. Mais il faut que la police soit une institution objective qui n'a qu'une seule mission, c'est de protéger et servir et faire des enquêtes, investigations objectivement pour aboutir à un résultat. Ok? Trop de fois c'est dirigé par des influences externes qui n'aboutit à rien. Ok? Se pou sa zam ka rantre jan ou vle, se pou sa minisyon ka rantre jan ou vle. E kiyès, an reyalite, vi kiyès ki vin plis an danje? Vi polisye an danje tou, lè sa yo fèt. Lè bandi yo gen tout baz sa yo pou tire polisye. Y ap, gen pi, mwen m kwè Ayiti se peyi ki gen plis polisye ki tonbe wi la, pa ane ke nenpòt ki peyi ke m konnen. Fò m ta fè rechèch sou sa pou m ka di w sa avèk sètitid, men se pa nòmal. Se prèske chak mwa w tande gen yon polisye ki mouri pou yon rezon ou yon lòt, wi. Ke se rezon pèsonèl, ke se sa l te ye a, retalyasyon oubyen nan fonksyon travay li. Men se grav. Ou panse ke polisye yo manke ankadreman, yo manke fòmasyon, yo manke vijilan, yo neglijan? Paske gen anpil tou m tande ke menm anndan lapolis lan tou, yo fè yo dè repwòch tou. E pa egzanp, genyen ki sou, nan espas de travay yo, nan pòs yo, epi ki ap chat, oubyen ki ap prete atansyon a lòt bagay, se ke bandi an konn pwofite de sa tou. Wi, se pa tou. Il y a toujours, dans toutes les forces de l'ordre, il y a toujours une certaine quantité, 5%, 10%, 2%, petèt an Ayiti ka yon ti ka pi elve, men se sitou yon mank de volonte pou mwen. Paske m konn lè y ap fè manifestasyon, y ap boule kawotchou, gen moun ki konn rale de kawotchou devan yon komisarya, y ap mete l atè, y ap boule l, pa gen yon polisye ki fè yon entèvansyon. Yo di w non, y ap tann udmo, y ap tann inite espesyalize pou vin etenn kawotchou a. Se pa nòmal. Si depi nèg lan ap pare kawotchou a devan komisarya ou gentan retire kawotchou a oubyen w arete misye pou sa. Non men si te gen otorite tou, w ap dakò avèk mwen ke moun nan pa t ap oze vin mete yon kawotchou devan komisarya. Yo di m yo kase komisarya. Toutan. Al vòlè pano solè. Se yon dezas, se yon dezas. Se sa je di, si yo pa ka pwoteje tèt pa yo, yo pa ka defann tèt pa yo, kòman yo pral defann rès popilasyon an? Moi, je dois être réaliste. Si m nan yon sitiyasyon mwen m garanti w m p ap konte sou lapolis pou vin sove m. Si m nan yon sitiyasyon cho pou le moman, m ap sèvi avèk tout antrènman mwen, tout sa m konnen pou m defann tèt mwen. Wi, men sa se ou menm. Bon. Èske m ka di menm bagay? Èske senp moun k ap tande nou la a, èske yo ka di menm bagay la? Alò ke pou le moman, ann di ke se lapolis la nou genyen. Ce que je réalise en écoutant les nouvelles tout le temps, nou an Ayiti, nou gen diplòm nan toujou fè moun asime responsabilite yo. Tout lè gon pwoblèm, yo di w, on demande aux forces de l'ordre d'assumer leurs responsabilités, de ceci. Mais c'est une chanson, ils répètent la même chose tout le temps, assumer, assumer, assumer. Il faut, Je ne connais pas le système là, men nan yon sistèm evolye, si yon polisye, yon chèf de polis pa ka bay rezilta, tu dois être remplacé par quelqu'un qui peut donner les résultats. Ok? Parce que c'est une obligation envers les citoyens d'un pays que tu as. On n'a pas dormi. Bon, lame qu'on a, se pa fèt pou sa, men